Bonjou tout moun, byenvini ankò yon fwa sou chanèl lan. Kòm nou te pwomèt ou, nou te di w konsa ke nou ta pral fè yon videyo pou nou te kap montre ou kòman pou ranpli fòm IMM 5257 lan pou pwogram viza vizitè Kanada a. Nou te fè pa mal de videyo resaman pou nou te eksplike ou tout pwosesis yo etap par etap. Nou te fè yon premye videyo ki te montre ou kòman ou menm ou kapab kreye kont ou an liy. Epi mwen te fè yon videyo osi pou mwen te eksplike nou kòman nou kapab verifye si nou elijib. E par la suite, mwen te osi eksplike nou ki enpòtans ki genyen lè ou menm ou fè demand viza vizitè sa, sou kisa sa ka debouche pou ou an tèm dopòtinite otomatikman ke ou ta rive sou tèritwa kanadyen an avèk yon viza vizitè nan men ou ki ka petèt ale jiska 6 mwa, yon autorisation de séjour de 6 mwa ou petèt voire plus, tout depan. E mwayennan, une fwa ke ou rive sou tèritwa lan e avèk viza vizitè sa ki nan men w lan ki ba w yon rezidans tanporè, ou kapab, si ou swete stabilize w nan peyi an, ou fè demach, ou jwenn yon anplwayè ki ba ou yon offre d'emploi, sètadi ki di offre d'emploi au Canada, di osi yon permis de travail ki an lyen avèk demach ke ou efektye, ki ka pèmèt ke ou sejourne nan peyi an pou ap travay. E si ou deside sejourne à long terme au Canada, avèk permis de travail ke ou gen nan men ou lan, l ap ka toujou renouvle, paske si ou se yon moun ki travay trè byen, anplwayè la, li gen dwa ban ou yon pèmi, otorize ou pa rapò a offre d'emploi sa ke li ba ou an, ki ka pèmèt ke ou benefisye d'un permis de travail, soit peut-être d'un an ou 2 ans, et au fur et à mesure, ou renouvle permis de travail ou, epi ou kontinye travay comme ça doit, ou bien par la suite de faire yon demande de résidence en permanent. Alò, pou nou montre ou kòman pou ranpli fòmilè lan, w ap jisteman, ou prale sou yon paj Google, w ap tape, kòm m te gentan ba nou lyen an deja nan lòt videyo yo, w ap tape www.cic.gc.ca. Lè ou tape li, w ap jis fè rantre sou ekran òdinatè, sou klavye òdinatè ou, oubyen sou ekran telefòn ou. L ap voye w sou paj sa. Lè w voye w sou paj sa, e ou prale desann kote ki make fè, trouver un formulaire de demande. Lè w klike sou trouver un formulaire de demande, à droite, du côté droit, w ap pral vin voye w sou paj sa, ok? Trouver un formulaire de demande, li voye w sou paj sila. Lè w rive sou paj sa, yo di ou, kisa w ap chèche? Èske w ap chèche yon trousse de demande oubyen w ap chèche yon fòmilè? Ou jis klike sou ti pwen sa la, ou di w ap chèche yon fòmilè. E otomatikman ke w klike sou li, vous voyez, et ça vous ramène sur cette page-là. Lè nou vin sou paj sa, w ap jis vini, w ap tape isi la nan ti kare sa la, w ap tape 52 57, wè, men m pako menm fin tape 52 57 la la, men fòmilè lan li monte, wè, IMM 52 57. La, nou vini, nou klike sou demande visa de résident temporaire, ok? Paske yon viza vizitè, se yon visa de résidence temporaire. Nou klike sou li, otomatikman ke nou klike sou li, li voye nou sou explorateur de fichier an pou nou telechaje dokiman, ok? Nou klike sou li, nou fè anrejistre. Bon, anfèt, si w vini la, ou klike sou li, m pa konnen ki vèsyon ke ou genyen sou òdinatè ou lan. Ou klike sou li, l ap pral voye w sou fòm sa a, l ap pral di w veuillez patienter, un truc de ce genre. Ok? Men mwayennan, mwen menm, vu ke m te gentan genyen l sou explorateur de fichier an, m pral jis sou explorateur de fichier mwen an la, epi m ap rekipere fòmilè lan ke mwen te gentan telechaje. Ok? Mwen rekipere fòmilè lan ke mwen menm mwen te gentan telechaje. Du coup, la mwen pral montre nou kòman nou menm pou nou kapab ranpli fòmilè lan etap pa etap. An nou wè sa ansanm avèk mwen la mentnan. Dakò? Alò, isi sa la, yo di nou, je veux être servi en. N ap pral klike sou li pou nou wè kisa yo di n. Èske se an anglè oubyen se an fransè? Bon, se fransè ki pi fasil pou mwen, je suppose pour vous aussi. Nou klike sou fransè. E la yo di w visa demandé, sa vle di se ki viza ke ou menm w ap mande, ou klike sou li. Se pa yon viza tranzit, se yon viza vizitè, ou klike visa de visiteur. Ok? La, kaz sa se pa pou ou, yo di w li rezève o sèvis administratif lan la. Nou desann isi la, ok, yo di w non konplè w, sa vle di nom de famille, tel qu'indiqué dans votre passeport. Si nou raple nou, moun ke mwen te dezinye pou mwen te fè demach lan, non an se te Louis Lilou, ok? N ap mete Louis. Ok, nou mete Louis. Epi prenon an, se te Lilou. Pardon, se te Lilou. Ok. Louis Lilou. Se te non sa ke nou te pran, sa vle di yo mete non de famille, pardon. Nan kaz sa, n ap mete jis non de famille lan, ki se Louis. E nan dezyèm kaz lan, yo mande pou nou mete prenon, se te Lilou. Prenon an, se te Lilou. Se non sa ke nou te gen, si w raple ou, lè nou t ap montre w fè demach yo, se konsa. Avez-vous déjà utilisé un autre nom, un pseudonyme ou nom de jeune fille? Sa vle di, si ou se yon madanm marye ou quelque chose comme ça, ou gen non de jeune fille ou, ou ka mete l la. Ok? E la, yo mande prenon, voilà. Sa yo poze la, yo di w, prénom tel qu'indiqué sur votre passeport ou votre titre de séjour. Ok? Nou di wi. Dakò. Nou desann. La, yo mande ou sèks ou, ou mete sèks, voilà, on va dire Louis Lilou, c'est une femme, on met féminin, e yo mande ou date de naissance, nou pral di Louis Lilou, li né en 1900, je sais pas, on va dire 1989, epi, ba, on va dire 3 mars, m bliye ki dat mwen te mete, 23, m bliye ki dat mwen te mete. Sitwayènte, ki nasyonalite ou, Ok, nou se Ayisyen, n ap pral chèche kote Ayiti a ye. Ok. N ap jis klike sou ti flèch lan pou nou twouve l. Ok, nou twouve Ayiti. Epi, nou kontinye, yo di w ki kote ou ne. Pa egzanp, bon, je sais pas kote n ap di Louis Lilou ye. Nou pran egzanp, nou di, ok, Louis Lilou, li ne Gonayiv, pa egzanp. Ok. Pays ou territoire, se toujou Ayiti. Alors, il faut que n ale chèche l. N ap desann avèk mwen. Bon, an fèt, se jis fasil, an. Ou jis klike sou ti flèch lan, epi au fur et à mesure, li ba w tout lis peyi yo, epi w ap jis chwazi peyi ki peyi nou an, ki se Ayiti. Te ale un petit peu trop vite. Ok, Ayiti. Dakò? E nou kontinye. Yo di w pays ou territoire de résidence actuelle. Dakò? Ki kote ou ye aktyèlman? Ok, èske, vwala, nou mete Ayiti. Ki stati ou? Ou se sitwayen ayisyen. Ok. Alors, autre, bon, voilà. Epi, nou kontinye. Alò, m ap reklike sou sa ankò pou m wè kisa yo ban mwen. Yo te mete sitwayen, résident permanent, travailleur, étudiant, nanani, ok. Voilà. Paske la, lè nou li nan faz 8 la, yo te di w pays ou territoire de résidence antérieur. Au cours des 5 dernières années, avez-vous vécu dans un pays ou territoire autre que celui de votre citoyenneté? Ah, mince. Sa m pa t dwe ranpli l. Voilà, n ap efase li. Ou sinon, pa egzanp, si w te viv, pa egzanp, je sais pas, en Guyane ou en République dominicaine, ou mete l, et ainsi de suite. Dakò? Epi, ben, nou vini isi a la, nou gade tout sa yo di nou, yo di w pays ou territoire où vous effectuez la demande. Epi, même que votre pays ou territoire de résidence actuel. Voilà, ki kote ou ye pandan w ap fè demand lan, se Ayiti. Alors, pourquoi ça me donne autre chose? Voilà. Et ici, là, yo di w ki stati ou, sitwayen ayisyen, epi autre, voilà, nou kontinye. Alors, état matrimonial, èske ou marye, èske ou selibatè? Voilà, nou te di Louis Lilou, li te selibatè. Si vous êtes marié ou vivez en union de fait, m pa konnen, swa si w plase ou jan nou di l an Ayiti an. Isi yo rele li, yo di pacs. W ap mete li, epi w ap mete non moun nan isi a la. Espas sa li pa rezève a nou menm, ok, yo di w espace réservé, usage de bureau seulement. Du coup, t'as rien à faire avec. Ou desann isi. Alò, nom du demandeur, ou wè l gentan monte Louis Lilou, dakò? Yo mete dat lan, ki se dat li ne an, date of birth, se 23 mars 1989. Avez-vous déjà été marié ou en union de fait? Si se non, w ap di non, ok. Fournissez les détails, ou mete prenon, si c'était le cas. Ki lang ou pale, ki lang matènèl ou. Ok, n ap klike pou nou chèche li. Kòm nou te fè talè a, bien sûr. Alors, il est où le français? Voilà, ok. Et puis, la yo di ou, pouvez-vous communiquer en français, en anglais ou les deux langues? Si se wi, w ap di wi, si se non, w ap di non. E nou, nou mete fransè. Bon, aprè, ou menm ou ka mete sa ki plis preferab pou ou a. Dans quelle langue êtes-vous le plus à l'aise? Voilà, w ap mete fransè. Avez-vous fait évaluer votre connaissance en français ou en anglais par un organisme d'évaluation? Si wi, w ap di wi. Ok? E sinon, w ap di non. Isi la, w ap mete nimewo de paspò ou. Kòm nou pa gen yon nimewo de paspò, du coup, ben, voilà, se jis m ap montre nou kòman pou nou fè. N ap mete nimewo de paspò lan, pays ou territoire de délivrance, w ap mete nan ki peyi ke yo delivre paspò an, ki se te Ayiti. Ok, ou mete l. W ap mete osi dat yo te delivre paspò, w ap mete l isi la, date de délivrance et date d'expiration, ki dat yo te ba ou l, ki dat y ap mete l. Anfèt, dat yo te ba ou l lan, l ap ekri sou paspò a, ok? Y ap di w paspò a, li valab de telle date à telle date. W ap mete date de délivrance lan, e isi, w ap mete date d'expiration. Donk, pour ce voyage, utiliserez-vous un passeport délivré par le ministère des Affaires étrangères Taïwan? Se pa le cas pour vous. Ou pase sa. Yo di w pièce d'identité, avez-vous une pièce d'identité nationale? Ok, ou sipoze di wi paske w genyen l, men la w ap pral mete nimewo pyès idantite an, pays ou territoire de délivrance, ki kote yo te delivre w pyès idantite an, se isi a la, mete l kòm sa, an, men bon, vu que se montre m ap montre nou, date de délivrance aussi, date d'expiration. Ok, on continue vite fait. Et puis, voilà, ou ranpli tout enfòmasyon sa yo. Se domaj ke nou pa gen yon nimewo de paspò, m t ap mete l pou m te montre nou kòman sa fonksyone. Paske o final, ou genyen pou jwenn, bon, an nou kontinye, epi m ap eksplike nou kòman l ap vini pou nou par la suite. Paske m pa vle pou videyo a tèlman twò long, paske m panse ke il suffit ke nou wè demach kote ke pou nou jwenn fòmilè lan, l ap fasil pou nou pou nou ranpli li. Epi, o final, pou nou kapab fè demand nou an kòrèkteman. Adrès postal, n ap mete adrès nou, vil kote nou abite, peyi kote nou ap viv lan, ok? Pa egzanp, si w ap viv Sendomeng, pa egzanp, ou pa gen yon kat de rezidan de Sendomeng, ou pa sipoze mete kat de rezidan, ou pa bezwen mete ke ou se rezidan Sendomeng, paske ou pa gen okenn jistifikatif ki pou di ke ou rezide Sendomeng, paske si tout enfòmasyon ke ou genyen yo ki montre ke ou gon paspò ayisyen, ou se ayisyen, ou pa gen yon paspò dominiken ki di ke ou rezide a Sendomeng, ou pa dwe mete l paske l ap pral bòykote dosye w la, ok? Ou kontinye, peyi ou tèritwa, ou mete li, nimewo telefòn ou, ou mete l, ou swiv tout enfòmasyon yo jiskobou, ou ranpli kaz sa, détails sur le visa visiteur, objectif du visa. En fait, il faut que ou di pou kisa w ap mande viza, èske se afè, èske se touris, èske se études à court terme, ainsi de suite. Ou pral li tout lis sa yo, w ap gade kisa ki koresponn a ou menm. E y ap mande w pou jistifye yon prèv de fon, w ap di konbyen ke ou dispoze, si se 1000, si se 1000 ou dispoze, ou je sais pas, si ou dispoze de yon 2000 dola kanadyen ou 5000 dola kanadyen, bien entendu, Selon dire sejou ke ou di ke ou pral fè an, ou sipoze ou menm evalye l pou wè, pou pa mete, pa egzanp, si w mete ou gen yon 500 dola, epi ou di konsa ou pral pase 6 mwa, dikou, y ap pral poze tèt yo kesyon, paske yo pral di, pandan 6 mwa, 500 dola, ou pa kapab sibveni avèk bezwen ou, avèk ke 500 dola, ok? Ou vini la, la yo di w èske ou gen yon moun, ok, non e adrès, endike pou konbyen de tan vous planifiez de rester. W ap mete l la, w ap di ou swete rantre de tèl dat, epi ou swete sòti de tèl dat, ok? Yo di w non, adrès e lyen parante de toute personne ou institution que je visiterai. Sa vle di si w gen yon moun ke w gen lyen parante avèk li, w ap mete non moun nan la, w ap di ki lyen parante, si se kouzen, si se tonton, w ap mete l la, epi y ap mande w pou mete adrès moun nan. Byen antandi, yon moun ki fè yon demann viza pou l al vizite yon fanmi li, m panse kaz sa li vrèman enpòtan. Men se tou kòm si ou menm ou pral fè yon demann viza vizitè osi, ba ou swete mete non moun nan, menm si se pa moun nan, se pa lakay moun nan w ap desann, ou ka toujou mete l, ok? Y ap mande w lyen parante ke w genyen ansanm avèk moun nan. Epi, vwala. Kote scolarité, c'est important aussi de remplir cette partie-là. Avez-vous une éducation post-scolaire, y compris université, collège ou formation ou apprentissage? Si ou ap klike sou wi la, sou ti flèch sa la, w ap klike sou wi, ok. Otomatikman, ou klike sou li, l ap kòche. Yo mande ou pou bay peryòd lan, y ap mande ou pou yo bay dat la, pou bay lekòl la, pou bay nan ki peyi ke ou menm ou, nan ki peyi ke ou te fè fòmasyon sa, ok? Epi, w ap vini nan kaz anplwa la, yo di ou konsa ke, an fèt, il faut ke ou bay enfòmasyon sa yo. Yo di ou fournir des détails sur les emplois que vous avez occupés au cours des 10 dernières années. Tout sa yo, w ap ranpli yo, ok? W ap mete dat lan, w ap mete ki pòs ou te okipe, pou ki antrepriz ou t ap travay. Si c'est le cas, bien sûr, men si se pa le ka, se pa enpòtan, ok? Epi, ou vini ou ranpli tout kote sa yo. Lè w fini, n ap pral desann jous anba a la osi. Y ap mande w antécédents, si vous avez 18 ans et plus, vous devez remplir cette section. Bien sûr. Epi, vwala, ou li tout sa yo, ou li yo, ou ranpli sa ou dwe ranpli, yo di w, avez-vous déjà commis ou été arrêté, accusé ou reconnu coupable d'une infraction pénale? M panse ke, vwala, si se non, w ap mete non. Ok, yo di w, avez-vous fait une partie d'une armée, d'une milice, d'une unité de ceci, sa vle di si w te polisye ou vwala, w ap mete wi, men si se non, w ap mete non osi. Ok, on continue. Bon, nou fè sa byen rapid, byen vit, byen rapid, men m panse ke, vi ke nou menm, lè n ap fè l, se yon vrè demann ke n ap fè, n ap mete chou pou n kapab ranpli tout espas yo kòrèkteman. Yo di w, êtes-vous ou avez-vous déjà été membre ou affilié d'un parti politique ou d'un autre groupe? Si wi, w ap mete wi, e sinon, w ap mete non. Avez-vous été témoin de mauvais traitements? Vwala, si se wi, w ap mete wi, si se non, w ap mete non. Vwala. E an nou kontinye. Vwala, mentnan, yo mete non de demandè, se Louis Lilou. Mentnan, yo mande w ke pou w sinye. Dakò? Vwala, sa vle di ke otomatikman ke ou fin ranpli tout kaz yo, ou fin ranpli tout sa yo di w yo, ou swiv yo byen antandi an fonksyon de tip de demann ke w ap fè an. Men la, nou rive nan faz sinyati lan, yo di w sitwayènte, imigrasyon Kanada. La, yo di ou, acceptez-vous que CIC ou un organisme mandaté par CIC à communiquer avec vous dans l'avenir? Bien entendu, se wi, ou klike sou wi. Ok. Epi, lè w rive anba la, yo mande w pou sinye. Dakò. Alò, sinye, signature du demandeur ou du tuteur ou, voilà, ou parent légal pour une personne de moins de 18 ans. Ok. W ap mete non an ki se Louis. Epi, w ap ekri Lilou. Bon, m di w ap mete non, w ap mete non pa w, bien sûr, hein, ok. Epi, w ap mete dat d'aujourd'hui a. dat ou ranpli l la, bien sûr. Aujourd'hui, on est le 18. Ou ranpli l. Epi, lè w fini, ou vin klike sou valide. N ap klike sou li pou n wè kisa sa bay, e si l pa ba nou sa n t ap ba nou. Ok, paske poukisa yo di nou sa? Yo di le champ suivant doit contenir une erreur. Nou prale pou nou wè. Ok. La, se kote sa nou pa t klike sou li, yo di, avez-vous déjà utilisé un autre nom? Nou di non, paske nou te bliye klike sou li. N ap gade pou nou wè si nou pa t fè lòt erè ankò. Yo di, pays ou territoire de résidence antérieur au cours des 5 dernières années. N ap di wi, paske se Ayiti. Bon, n ap mete yon dat. Bon, bien entendu, se paske mwen te klike sou li. Epi, bon, admettons que... Ok. Bon, apre, yo pral mande w, si w mete kote rezide, pa egzanp, an Argentine, pa egzanp, yo pral mande w dat la. Nou kab di 2019, pa egzanp. Bien entendu, se si toutfwa ou te rezide laba vrèman, 2019, il faut ke w mete ane, mwa. Ok. 02. 12. Epi isi la osi, nou te ka di tirè 03 12. Epi, vwala, nou jis ranpli li de fason aske pou n ka montre w, men w ap mete vrè enfòmasyon ki konsène w lan, ok, pays ou territoire où vous avez effectué la demande, e w ap mete non, paske se pa Argentine ke ou ye. Ok, nou mete yon dat. Ok. Ok. Vwala, ou menm w ap mete vrèman enfòmasyon pa ou, m jis fè li pou nou kapab wè kòman l ap ye. Alò, Ok. Qu'est-ce qu'ils ont dit? Le format, alors, on va utiliser bon format. Ok, c'est 23. Faut dire ok. Voilà, c'est bon. Et du coup, on continue. Isi, yo mande pou nou bay dat la osi. La, kisa yo di nou ke etap, si vous êtes marié, d'accord? Alors, Fallait que mwen klike sou li. Alors, reculer. N ap mete jis yon dat de fason pou nou ka valide l, pou nou ka montre w kòman sa ye. Men bon, ça veut pas marcher. Qu'est-ce qu'ils disent? Données personnelles, le format que vous avez entré dans le champ suivant est incorrect. Pays où vous effectuez la demande. Ah, d'accord. Alors, pays ou territoire. Ok. On continue. Alors, yo ba nou anpil chan ke nou ta sipoze ranpli la, finalman. Vwala, anfèt, vi ke nou menm nou pa mete de vrè enfòmasyon, bon, m te jis vle montre nou fòmilè lan, kòman pou nou ranpli l. E dikou, lè nou rive tout anba, kòm mwen te montre nou talè an, n ap jis klike sou valide. Otomatikman ke ou klike sou valide, l ap pral vini ba ou yon fòmilè avèk kèlke kòd bar ladan ni. Anfèt, se kòd sa yo ki vrèman enpòtan, ki montre ou ke tout bagay fèt de fason kòrèk, epi otomatikman ke ou fini, ou prale sou fichye, isi la, w ap fè anrejistre sou, epi w ap anrejistre dokiman an sou explorateur de fichier an, epi w ap ba li yon non. Ok. Ou anrejistre dokiman paske ou pral gen bezwen l byento, lè pou w ap rantre l sou sistèm nan. Ou anrejistre li sou, je sais pas, ou mete non IMM, ou mete fòmilè IMM 52, ok, 52 57 lan. Vwala, ou anrejistre l de cette manière. Epi, ou fè anrejistre, ou mete l sou explorateur de fichier an, swa dans document oubyen swa sur bureau, kote ke ou swete mete l lan. Antouka, espere ke videyo sa li menm li kapab pote yon ti eklèsisman pou nou, pou nou konnen kòman pou nou ranpli fòmilè IMM 52 57 lan, de fason aske pou nou kapab finalize demann viza vizitè Kanada. Kòm mwen te gentan eksplike nou ki avantaj ke l genyen ladan l, swete ke nou pa pran sa a la lejè e mwen swete nou deja bòn chans nan demach nou yo. Pa ezite si nou gen kesyon e ke si mwen menm m te kapab ede nou an se sans, m ap eseye fè an sòt ke pou mwen kapab lese yon repons pou nou nan kòmantè yo. Byen antandi, mwen toujou di n ke se dè enfòmasyon ke mwen al chèche sou sit gouvèneman, mwen pote l ba nou pandan se tan ke m panse ke li ka enpòtan pou nou, men mwayènan, mwen pa anyen ditou, mwen pa konseye an imigrasyon, mwen pa anplwaye imigrasyon, mwen jis yon moun ki chèche dè enfòmasyon ke mwen twouve ki nesesè sou dè sit ofisyèl gouvèneman, epi mwen pote l ba nou. E vwala, se pou rezon sa ki fè ke, vwala, mwen vrèman spesifye sa avèk nou pou mwen di nou ke mwen pa travay ditou nan imigrasyon. Mwen jis pote enfòmasyon ba nou ke mwen twouve li ka nesesè pou nou nan yon peryòd done. Vwala, pa ezite, si nou twouve ke enfòmasyon yo nou apresye l, nou ka toujou lese yon ti kòmantè pou nou fè mwen konnen ke nou apresye travay lan. Ou sinon, mete yon ti pous pou nou ankouraje mwen pou sa ke mwen ap fè yo. E si toutfwa ke ou twouve enfòmasyon an li nesesè, ou ka toujou pataje l avèk yon lòt moun, paske m panse ke gen anpil moun ki pa konnen si pwogram sa li egziste, paske aktyèlman tout moun yo fokis sou pwogram Biden nan, men yo pa konnen si gen lòt opòtinite osi ki egziste. Paske gen moun ki plis panse ke yo jwenn yon rakèt, 1, 2, 3, 4, yo pati, yo fè l, men mwayèn nan, regade, ou gen opòtinite pou jwenn yon demann viza vizitè, w ap peye sèlman 100 dola kanadyen pou fè yon demann viza vizitè, e otomatikman ke yo reponn ou, ou genyen jis anfèt pou peye biyè w pou deplase, epi y ap mande w yon ti prèv de fon, byen antandi. Sa sè a ryen ke w al chèche yon rakèt pasi e pala, apre pou y al ba ou fo viza, pou rive, apre pou al gen pwoblèm avèk imigrasyon. Alò, se enfòmasyon sa yo ke m te pote pou nou, m panse ke nou ka wè nan yon lòt videyo, m ap toujou pote tout enfòmasyon ke mwen twouve ki nesesè. Pa bliye like, pataje videyo a, epi lese kòmantè si sa fè nou plezi. E n ap wè nan yon lòt videyo. Swete ke nou pòte nou trè trè byen e nou di ou a trè trè byento e prenez soin de vous surtout. Ciao.